Se misye k ap vini nèt n ap pran. Lens, gen yon nouvèl. Yon nèg mesye, ap byen avè m. Waw. Ah, m lage l menm. Kèt la nou pa pran. Dat bawon menm. Chè. Sa k ap fèt menm? Konnen, pwopoze nou men pa gen tan. Chè, m pa ka resevwa deyo a non, ann antre non avan. Ah, mwen, m pa gen pwoblèm non men. Chè Lens. Chè, vin chita non men. Mèsi. Ti kabann ou byen fre menm. Konn bagay yo papa. Ban m pran ti bagay pou mwen anvan. Mèsi. Patnè pa m. Enjoy ou. Mèsi, mèsi. Ok. Kòman nèg yo? Bon, nèg la, ap goumen. Apre sa menn, kòman bagay yo ye? Dat m ba w regle yon bagay mwen menn ou pa janm di m anyen menn. M pa di w anyen menn. M pa di w non menn. Bon, ou konnen depi e nan bagay leta menn, pwosesis yo pran tan. Men sèl bagay ki rete pou fèt la nan papye yo, se jis ke youn poko legalize menn. So, m te ba yon moun regle sa pou mwen menm. Men m panse disi semèn pwochèn, y ap jere tout bagay mwen. Epi m ap rele w vin pran bagay yo, men ou pa menm enkyete w non. Gen ladan nou tout bagay sou kontwòl. Ou konn ak kiyès ou an afè monchè. Ebyen ok Nins. Pa gen pwoblèm menn. Apre sa papa, ou pran twòp tan a bagay la tande menn. Kòm ou di m pwosesis yo poko fini, sof ke m ap tann ou menn. Apre sa patnè, Kòman bagay yo ye? Ou te di m nèg gen pou pase nan polis sekrè a men kòman sa ye la menm? Hum. Hum. Monchè, e jan m te di w la menm? E jan m te di w la, sa vle di m te gentan di w yo gen pou yo nan e pòs mwen ye a ap deplase. Kounye a la e nan sekrè a m ye. Donk, e youn nan rezon prensipal ki fè m vin kote w la. Donk, sa vle di m nan katye a kounye a. Ok, ok. Pa lefèt ke yo voye m nan sekrè a. Kounye a m ap gen plis tan pou m poze m lakay mwen, pou m relax, bagay sa yo. Paske nan moman an la, m pa ba w manti, fòk mwen te ak inifòm sou mwen la, fòk mwen te sou pòs, ou konprann? Men kounye a la, menm ke jan w wè m nan la m ap travay, men e pa menm jan, kounye a la m ap gen plis tan pou m poze m, pou m relax mwen, ou konprann, bwè de twa byè a nèg yo, bagay sa yo. Epi that's it. Ou konprann bagay yo. Sa vle di, kounye a la l pi bon pou mwen, m ap gen plis tan pou m poze m, ou konprann. Jan w wè m nan la m ap travay, men bagay yo konsa, ok. M kontan pou ou, Lens. Monchè, e m panse kounye a la, e n ap gen plis tan pou n sekirize zòn nan, paske ou konnen pou kont mwen m pa ka fè anyen. E sof ke depi lè depa w la papa, e m tande kèk ti flit nan zòn nan, bon, m pa twò aji, ou konnen nèg pa renmen aji fasil konsa menm. Men m kontan, m kontan menm pou ou. E kounye a la m panse nou de a pral mete nou dakò pou nou kapab travay plis pou nou sekirize zòn nan men m kontan papa. Wè, ebyen sa w di a e sa menm. E deja katye a e salon nou li ye, konprann? Si ke l se salon nou, e se anndan kay nou. Nou pa gen oken fason n ap kite nèg vin fè sa yo vle. Jan w di a, nou pral mete tèt nou ansanm epi pou nou fè lapè renye nan katye a. Konprann? Paske bagay yo konsa yo ye. Konprann sa m di w lan? So, m tande w di m tou gen kèk ti flit ou tande nan katye a. M ta renmen w ban m yon flit paske ou konnen nèg pa twò poze nan katye a bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di mwen menm m gen dwa pa gen ide. Sa vle di ou menm ou fè plis tan la pase m, bagay sa yo. Sa k pase menm? Gen latwoublay menn? Di m non menn. Ou konnen mwen menm m tou prè pou m pase a laksyon. Monchè Lens, m aprann ke menn, yon pakèt timoun nan zòn nan pa respekte paran yo. E anplis de sa, m tande tou kòmanse gen ti vòlè nan zòn nan menm. Sof ke ou konnen, moun poko vin kote m pou yo eksplike m men sa k pase. E m rete tou, m rete m ap swiv. Paske se vre m tande flit lan, men m pa konnen si se vre. Sa vle di m poko konfime sa mwen menm. E bon, m panse si gen plis bagay, n ap okouran de sa. Ou konprann sa m di w lan? Men jan m di w lan, m tande timoun yo pa respekte paran yo, bagay sa yo. E jan m di w la, patnè. Misye kot dènye grenn? Misye poko janm vin nan baz nou menm. Kyèt mesye, gad sa dènye grenn poko vini. Oh kòman sa di timoun pa respekte paran nan ki tenten zòn nan twouve l la menm epi ou la menn antanke yon chèf katye pa fè anyen menn oh fòk ou gen antèn tout kote menn kyèt menn regrèt m pat la wi papa kòm kounya m vini menn m panse bagay sa yo pap ka renye la non menn. Konprann? Pa ka gen chèf yon kote, epi tou ti malandren ap vin fè sa yo vle non menn. Pa gen bagay konsa non, nou menm nou legal wi frè m. Yeah man. Epi papa apre sa, e pa lamoral m ap fè w non paske yon chèf ou ye tou. Men, ou konnen m la, ou la. Sa vle di si gen yon bagay pase la nou responsab men. Degaje w papa. Degaje w pou nou, nou pral fè tout sa nou konnen, tout sa k depann de nou menm pou nou fè lapè renye. Yeah man. Konsa la, bagay pa ka pase konsa. Lè fini tou, otrefwa m te konn tande pa nan rans ki t ap fè tchòbòl, ki t ap bay tchòbòl nan katye a. Dènyèman pandan m ap vin kote w la la, m pa t jwenn ou. M te wè misye. M wè misye, bagay sa yo, m pale a misye. M di misye, ou konnen patnè m ou ye. Sa vle di m pa ta vle ou ta mete yon tchòbòl la epi tou e mwen menm k ap pran w, mete w nan yon machin, monte avèk ou. Mwen menm m tou di misye sa. Kounya la, m wè misye gentan ap tranble. M wè misye ap tranble, kounye a la m di misye, bon, ou pa bezwen mwen, ou pa bezwen pèsòn, men kontwole tout sa w ap fè. Konprann? Depi w pa foure dwèt ou nan bagay ki pa sa, konprann? Depi w pa fè sa k pa sa, on nèg pa ka moute sou ou. E se si on moun pa ka pase w nan plas antan w tou. Konprann? Moun pa ka ba w tò. Sa vle di m dèyè w tou. Konprann? M te gentan wè misye ap tranble, kounye a m vin rasire misye pa bezwen pè menm. Konprann? Sa vle di, e konsa bagay yo ye. An, ou te gentan vin la menm? Wi menn, m te vin la dimanch lan. Wè m te kwaze a misye pandan m ap vin la. Misye te menm di m m ap jwenn ou lakay ou a, bagay sa yo. Bon, e sa fè m te vini, bon, m pa jwenn ou. M pa konnen ki kote ou te ale, bagay sa yo. Pa bliye ou di m bagay yo prèske fini menn. Imedyatman yo fini, papa ban m bri menn, paske ou konnen gen bagay m bezwen fè. Ou konprann? Anben menn, pa gen pwoblèm non, e jan m di w la, depi bagay yo tonbe, ou konnen bagay leta pran tan menn. Ayiti, ou antre nan yon biwo fè yon papye, yo di w li pa legalize, fò w al legalize li pou yon lòt kòb ankò. Bon, se konsa menm. Men dè ke bagay yo fin update, m ap rele w epi tou, tout bagay ap oke menn. Sa vle di, m pa prèt anpil non menn. M pa prèt anpil e m panse nan jou la m ap rele w pou m fè w konnen bagay yo tonbe epi tou. M pa konnen si e mwen k ap vini oubyen w ap vin kote m, m ba w bagay yo menn. Ebyen, m te kontan wè w. Ni mwen menm tou, papa. Ebyen, n a pale. Pa gen pwoblèm non, frè. M pa al kondi w non menn. Pa gen pwoblèm non menn. Ok. Prezans misye ap enpòtan anpil nan zòn nan la. M konnen misye yon nèg ki pa nan tenten. E kounye a tou, polis sekrè sa rive la. Misye ka nan yon zòn ou pa konn se polis li ye. Sa pi bon mwen. Ok. Ok, ok. M te kontan wè misye vre papa. Epi tou bòn nouvèl li ban m la. Ok, ok. Yo, Denny. Voilà. Poze la, man. Freddy. A gen menm. Poze menm. Yo, men dat m ap tann ou la menm. Ok, ok. Sa te pran yè yo menm. Machandiz yo. Ok, bye menm. Bòs, pa e mwen k ap met sa, wi. Bon monchè, ou nan zòn nan vòlè bagay la nan w ap mete nan kò menn. Si yo mande m, m ap di achte m achte l. Pa fè sa monchè, n ap bwè ti pito menn. Achte bòs la, m ap vire chouchou a atè a menn. Oh, bliye bagay sa papa. Bòs la. Lè fini bòs la, kòman n ap jere sa yo? Yeah man, kounya nou chak ap ka brase menn. Yo men, kenbe sa frè. Yeah man. Kenbe sa frè. Pran sa. Non monchè, banm kenbe sa papa. Non menn. Ok. Yo, imedyatman ou fin brase bagay yo menn, antre nan baz menn. Ok. Epi menm m ap antre nan baz pou nou konn sa n ap fè. Pa met lèd sa yo okouran non menn. Pa gen pwoblèm non bòs la. Tou lage mwen. Yeah. Bonjou. Bonjou. Sa k ap fèt? Mèt poze yo menm. Ou konnen ti nèg la, kòman tout bagay ye? Bon, bon, n ap fè efò. Sa se ti frè Jay a. Yeah, e misye. Monchè, respekte lè a. Bon, m panse yo te di w sa deja. Byen, felisite sa. Bon, pa gen pwoblèm non. M al pran chèz pou w anndan. Ah. Ebyen, m ap tann ou la. Yeah, so m panse Jay te pale avè w de tout bagay. Yeah, Jay te gentan di m tout bagay, men sof ke li te di m ap jwenn plis detay nan men w. Yeah, m te gentan pale avèk bòs mwen an, li te di ke pa gen pwoblèm, e bagay sa yo, so ou ka kòmanse travay. Li di depi moun nan e menm jan avè m li ye, so m pral ba w plis enfòmasyon, e men kijan pou w fonksyone anndan pou bagay ka mache nòmal, ok? Yeah, pa gen pwoblèm non bro, m ap tande w. Bon, e pou byen di w, so bagay yo pa tèlman konplike. Sa m pral di w yo, e depi w respekte tèt ou, ou konn kiyès ou ye, bagay sa yo se tèt frèt, bagay sa yo bon. Premyèman, se pou w respekte lè nan travay lan, bagay sa fò w toujou avèk lè, epi tou fò w respekte kliyan yo, bagay sa yo, pou byen di w, lè w ap sèvi moun yo tou, ou konn kijan pou sèvi yo, epi tou fò w toujou salye moun ou wè sou tab yo. Ok. Moun ki vin manje yo, kèlkeswa moun li te ye a, wè k anndan an, paske pou mete jantiyès ou avèk moun yo, paske se konsa ke travay ye. Epi tou, si pa egzanp, ou wè moun nan fin manje, li gen telefòn sa nan men l, li kite l sou tab lan. E sa pou fè, jis pote l bay bòs lan, di se yon kliyan ki kite telefòn li la, bagay sa. Pou evite, li te mèt kòb lan, depi e pa tip yo ba ou, bagay sa yo, ou pa ka pran l avèk non depi w wè l sou tab lan, jis tout sa ou wè kòm se sou tab lan, jis retounen l avèk bòs lan. Bagay sa, paske se sa ki enpòtan, paske respè youn pou lòt lan, paske an menm tan moun yo wè w saj, e konsa tou ap gen plis avni. Bagay sa yo, paske nan travay lan, depi w konn kijan w kòmsi w ap fonksyone, se lè w granmoun, lè w pa deside travay ankò anndan an, ou ka di non, ou bouke, ou deside kòmsi bay bagay sa a, e pa bòs lan k pral revoke w, bagay sa yo, paske depi se bon bagay ou ye, paske Jay pale m anpil, paske m konn kiyès Jay ye, se kòmsi ti frè Jay ou ye, m gentan konnen ou se menm nèg avèk Jay tou, paske e konsa bagay yo ye, paske bòs lan te di m se yon moun tankou m li t ap chache, e m espere deja paske ou vin alè, e m respekte sa, e m kontan wè ke ou ka fè travay lan, m vrèman apresye sa bro, ok. Bon, an premyèman, m ap remèsye w bro pou opòtinite sa w fè m jwenn. Men, m t ap tande w avèk swen, gen de bagay ou di, e pa dyòlè non, men sof ke n ap dyaloge, sa m ka di w. Gen de bagay ou di, ou pale de lè avèk kòman pou m jere kliyan yo, oubyen respekte kliyan yo, tou sa. Bon, pou byen di w, sa yo, depi oparavan m te gen yo lakay mwen. Se pa pandan ou pral fè m jwenn travay la epi m pral met sa yo. Anplis tou, sa bon, paske imedyatman ou pral mennen yon moun nan travay, ou dwe ba l kòman pou l fonksyone nan travay la. Sa m felisite l. Ebyen, pa gen pwoblèm, jan w di m nan, m ap tann ou jou pou w mennen m nan travay la, freo. Ebyen, pa gen pwoblèm non, so m ap tann ou demen si Bondye vle, avèk 9 è. 9 è. Yeah, demen si Dye vle, 9 è. Yeah. Bon, e se te yon plezi, e m ap swete w good luck man, bòn chans. Paske bagay yo se konsa yo ye, e m te vrèman kontan tou e pou ti dyalòg sa paske ou te chwazi vin avèk lè, e m kontan sa man, e m ta swete menm demen si Bondye vle a tou fè menm bagay la, ou pa fè m wont. Yeah bro, pa gen pwoblèm non. Ah ok. Randevou 9 è. Yeah, 9 è li ye. Pa gen pwoblèm. Monchè, antouka, mesye wi m ap gade misye se respekte l ye vre. M ba l 9 è, paske ou konnen e premye jou papa. E nan travay lan, misye pral kòmanse, m ap gade si l respekte lè, epi tou m ka felisite Jay tou, paske depi nèg la fè bon bagay lakay li, fò m felisite l. Paske m gentan konnen l ap ale tou. M gentan konn kiyès Jay ye. M espere sa. Bon, m gentan swete nèg la bòn chans. Se sa m ka fè pou Jay, m fè pou li, paske yon kòlèg ret yon kòlèg. Nèg la e big mwen l te ye, pou jis kounya se big mwen. M fè sa pou li, paske apre demen m ki pou fè l, pa gen lòt ankò. Kòb ap sispann sot nan pòch Jay. Bagay ye konsa wi. Fè ti telefòn mwen nan pòch mwen papa. Ay. Ou pa dwe ba enpòtans a sa w ap di yo. Oh! Ou wè moun w ap di ki konn prete rad la, m ap di w sa byen, mete l nan kran ou. Aktyèlman la, l ap viv USA. Ou pa konn sa k USA la? L ap viv USA ak manman l. Medam sa yo frekan anpil. M pa konn sa k USA la. Lè m kwaze avè yo, sa m bliye m p ap di yo. Lè fini bagay sa fò m eksplike medam yo li wi. M pap ka kenbe bagay sa pou kò m. Pou m t al met ti diri sa bouyi la, men m gen chabon atè pou m al netwaye l pou m mete nan bokit. Èske m ap gentan fin fè tout e m wè tan an pa bon? M pa ta vle al met manje a sou dife pou lapli tonbe pou m pa gentan pwòpte chabon an. Bon m al kot Maïda pou l kwit diri a, mwen menm m al netwaye chabon an. Maïda. Men ti diri sa a, al bouyi l non pase m wè tan an mare lapli pral tonbe m gen yon de grenn chabon atè a m pral netwaye l. Se bagay sa m pa renmen lè w ap fè m nan wi. Sonje m di w pa fè m bagay sa ankò. Si w konn sa w konnen jodi a la pa ouvè bouch ou avè m. Kòman pou m pa ouvè bouch mwen ansanm avè w la Maïda? E pa timoun ou ye? Lè fini tou mwen plizyè fwa m ap pale ansanm avè w ou fè m konnen pou m pa ouvè bouch mwen ansanm avè w. Lè m pa ouvè bouch mwen ansanm avè w la, a ki moun m pral pale? Lè fini tou lè w pede di m sa Maïda, e bat ou bezwen bat mwen? Ebyen bat mwen non Maïda. Tout moun ta gentan wè ou bat manman w. Sa pa t ap anyen non. Paske s on ti madichon ye. Ou mal pou konnen. Si se sa w merite ou ka pran l wi.